E menm ou ap gade sou rezo sosyo yo, o nivo de la kapital ayisyèn. Se pou m kapab pèmèt ou avanse pi byen, wi, Esaïe. Genyen de sektè. Men mwen pa dakò ak Esaïe. Non, gen de sektè. Ki defini. Paske Esaïe ale dirèkteman sou politik. Non, ki defini. Wi, gen de sektè ou menm, de tout enfòmasyon ke m genyen, gen de sektè k ap manniganse yon plan pou kanpe yon moun anfas Michel Martelly k ap vini an fòs. E se ki moun sa? E moun sa a se yon fanm li ye. Kiyès sa? Liliane Pierre Paul? Liliane Pierre Paul. Ou poko ka rive la. Ah, fè espò non zanmi. Ou poko ka rive la. Zanmi se politik n ap fè. Ekoute, se maten deba. Nan politik nou ye, nan deba nou ye. Se maten deba nou ye. Mesye, gon pwoblèm imoralite grav k ap wonje peyi Dayiti. Non, ou te klè, ou te klè. Men ekoute. Men nou tout di l, tout moun pale li. Se pa posib, fòk genyen de moun ki di, mezanmi, se pa posib. Qui est le cible de Michel Joseph Martelly? Nou dakò. Qui est son cible? Nou dakò. Qui est son cible? Nou dakò a sa. Tande, ok, mentnan. Fò nou fin trete maladi sa avan. Pa gen pwoblèm. Avan ou vin gade retonbe. Pa gen pwoblèm, Pierre Matin. Ou poko menm trete, ou gentan gade retonbe. Piga w etone w gade w wè. Pierre Matin. On bon maten w tande yo di w Liliane Pierre Paul kandidat a la. Looking for the right flight? Unlike putting together your new Snorkblatt table, finding the right flight doesn't have to be complicated. Pierre Matin. On bon maten w tande yo di w Liliane Pierre Paul kandidate à la présidence anfas Michel Joseph Martelly. Nou poko la. Dayè w konn ki pwoblèm peyi Dayiti, tout moun ki kandida bonè pa janm reyisi. Ekoute, pa gen pwoblèm. Ekoute mesye, ekoute mesye, ekoute mesye. N ap di de bagay ki ekstrèmeman enpòtan la nan peyi a maten an. Mwen menm se, m s on obsèvatè. M s on anketè. On ansyen kandida malere a la prezidans. Retire malere a. Monchè, sanble w pi mal ke malere, ou pòv. M tèlman pa bon. Ann ale, ann ale. Ok, tande byen madam mesye. Jwèt k ap jwe la li politik, Pierre Matin. Fini. Alò, ou on ti jan saj. Non, ou pa ka al sou tablo politik la. Ou ale twò bonè. Ou wè lè w pran politik la, ou p ap trete. M dakò avèk ou. Se maladi a pou trete, wi. M konnen m dakò avèk ou. Men, poukò al sou tablo a? Sa w di a li trè enpòtan. Kesyon moralite, e se son lè mandan ki eli majistra. Pa gen pwoblèm. Se apwòch ou fè a, tout moun konprann li deja. Pa gen pwoblèm. E pa bliye tou, Louko. Men fòk pa bliye tou, yon lòt bagay pou misye konnen. Palan de moralite, e pa bliye kisa yo pran kòm cheval de batay yo. Yo pale de kesyon, talè, yo pale de kesyon fanm. Moun k ap denigre fanm. Ban m rive la. Nan tout bagay, tout mesaj. Èske pa gen reyalite ladan l? Enben, sa m di w, sa m di w, atansyon, frè. Enben, tande, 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 mezanmi, madam, mesye, nou nan deba serye, maten. Kite m di nou yon bagay. Si Michel Martelly, à partir d'une décision de la mairie, e m plizoumwen si se sa k ap fèt la, ta retire Michel Martelly pandan ke l te gentan fin envite l pou l vin patisipe nan kanaval Gonayiv. Sou fèt. Ok? Sou presyon de yon sektè de la ville de Gonaïves, li pral gen gwo enpak sou Michel Martelly, donk sou kesyon prezidansyèl li an 2022. E Martine Moïse sòti yon tweet. E sa se 1. E nou wè, gen menm mouvman sa ki fèt Jakmèl. E Pòtoprens, gon demach majistra Youri Chevry fè, tann pi devan pou wè, lè ke li sanksyone Stizi, se sa? Wi, e DJ a. DJ a. DJ ki t ap di betiz la. E li, li, se a felisite, hein. Li mande l pou l peye amand 50 mil goud. Pa gen pwoblèm. Men se a felisite. Konprann byen, madam, mesye. Ann ale. Gen 2 aspè la nan analiz la. Gen 2 aspè nan analiz la ki rete. Youn aspè ki rete yo. Kòman fè se lè sou rezo sosyo yo, tout moun te wè l, gon voice ki di ke Liliane Pierre Paul t al chita avèk Aristide e ke Aristide genlè se ta Liliane ke l ta chwazi kòm kandida a la prezidans. Nou te tande voice sa wi, sou rezo sosyo, pa vre? Kisa nou remake? Nou pa wè kon voice sa fin soti, kisa w wè k fèt? Gon vag. Ou pa wè gen yon. Yon vag. Gon. So you're ready to advertise on Google. You've come to the right place. We know what can seem complicated. Gon vag. Ou pa wè gen yon. Yon vag. Gon. Yon goumen fanm. Yon goumen fanm. Gon batay ki kòmanse. E sitou, li chita sou fanm. Ki chita sou fanm. Wi. Epi, menm kote a ou wè ke genyen moun la ki deja wè Michel Martelly a tankou. A wi, ki gentan wè, ki gentan wè sou figi a ke li pa ka nan kanaval. Wi. N ap analize nan maten. Michel gentan lèd. Michel Martelly gentan lèd. N ap analize maten. Twò lèd. Talè, talè. Maten, maten, n ap analize. Alò, pa gen moun ki di Liliane kandida ou pa non. N ap analize apati de fè yo, Pierre Matin nan tout. Ok? Kòman fè se tousuit ap, fò nou swiv evènman yo nan peyi a, fò nou swiv bagay yo nan peyi a. Se li k pral pèmèt nou kapab gen yon pi bon lekti de sa reyalite a ye. Si m pa dakò. Ok? De sa reyalite a ye. Mentnan, mwen di n deja, Pierre Matin gen pozisyon pa l, la se batay politik la. E jodi a nan batay Youri Latortue avèk Michel Martelly, Youri Latortue p ap janm fè Michel Martelly kado. Jamè. E Michel Martelly p ap janm fè Youri Latortue kado tou. Mesye, batay kanaval la, mereng k ap di betiz, li se yon batay moral, kiltirèl. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske, koute, o nivo kiltirèl. Ou pa konn ka di sa, Pierre Martin. Tout moun dakò, wi. Ou pa bezwen rantre, ou pa bezwen rale okenn liv la. Ok? Ou pa bezwen ouvè okenn liv la, Pierre Martin. Le combat de la moralité. Le combat de la moralité. Imoralite detwi kilti a. Tande, si se, ekoute, ou pa bezwen, wè, ou pa menm ouvè okenn liv. Non, ou pa bezwen rale anyen menm. Tout moun dakò ak sa w di a. Men sèl bagay. Mentnan, si se sa le prétexte, c'est un bon prétexte. E jisteman, Michel Martelly sanble avè l vre. Mentnan, dezyèm aspè nan analiz la ke n ap gade ansanm avan n al nan poz la. Èske kounye a Michel Martelly, kòm atis, li gen sponsò l, li ka debake Gonayiv, l al fè kanaval li? Non, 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 non. Sa e majistra, se majistra. Ansyen prezidan de la Repiblik? Non, ansyen, ah, non, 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 non. Otorite. Se la meri. La, on parle de Michel Martelly. On parle de Sud. La meri, la meri. On parle de bandi legal. Louko, Louko, sa se la meri. On parle de l'ancien président de la République. Non, men ansyen prezidan p ap fè konsa. Mon frè, mon frè, sa se ou. Mesye, Martelly se yon nèg ki legal. Pè Maten, sa e nan lide w li ye. Mesye, Martelly. Ok? Michel Martelly, Michel Martelly bandi legal. Ok? Ansyen prezidan de la Repiblik. Ki gen tout kontak sponsor avè l. Èske l kapab jodi a? Mesye. Debake. Pran cha l, a tout sponsor, li debake l al nan kanaval. Wè prezidan Martelly, pou mwen menm. Pou mwen menm, prezidan Martelly ap gon pozisyon si l. Nou ansyen prezidan wi. Ah, koute, men fòk nou pa wè prezidan Martelly gon kote moral la lakay li. Tout moun dakò. E chak fwa l ap abòde yon bagay, li asepte voum sou do, mwen menm, pou mwen menm, mwen swiv prezidan Martelly. De tanperaman Michel Martelly pa bezwen, pa renmen moun ba l defi. Woy koute, non men tout defi yo ba li yo, se li asepte l. Si w ba l yon jwen pou l pase, li itilize jwen an. Tout sa n ap pale a, si yo ba l yon jwen. Kisa k ka anpeche l sou dènye aspè a? Depi lameri kanpe l. Kanpe l se fini Louko. Ok, pa gen pwoblèm, ok. Lameri kanpe l, pa gen pwoblèm non. Mentnan, talè Pierre Martin. Èske l gen kapasite pou l fè lòbi? Ki lòbi? Mairie de Gonaïves, enben, sur le point pou yo ta adopte desizyon pou yo ta retounen sou chwa ke yo te fè de Sweet Micky pou l patisipe nan kanaval Gonayiv. Michel Martelly nan cho. Ok. Meri a. Ok. Meri a nan wout pou l pran desizyon pou l ta tounen sou desizyon ke l te pran pou l te mete Sweet Micky. Gwoup Sweet Micky nan kanaval Gonayiv. Nou pral fè le pwen avèk Edson Mondelus ki pral pale n un ti peu de dosye sa. Sektè endepandan. Sektè endepandan se gwoup de moun ki rejwenn Roubens Bordenave nan mouvman pou leve kanpe pou di meri de Gonayiv pinga e ke Sweet Micky ke l te deja mete nan lis djaz ke l ap envite pou patisipe nan kanaval Gonayiv premye, 2, 3 fevriye yo, pinga Sweet Micky touche beton an, mete pye l sou beton an Gonayiv. Edson Mondelus, bonjou, byenveni nan emisyon Maten Deba. Bonjou Louko e n ap salye tout oditè Maten Deba yo ki branche nan moman sa a. Ok. Jan w di l lan, jan w di l lan Louko, sou sa ki gen rapò ak kanaval Gonayiv la, anvan nou rantre nan dosye sa a dirèkteman, fòk nou di ke preparatif pou dezyèm edisyon kanaval de lendepandans la ap mache trè byen. Nan moman n ap pale a la, depi yè kòmanse genyen stann ki kòmanse ap konstwi. Nou remake genyen de materyo y ap mete aprè pou konstriksyon stann yo ta kòmanse jodi an. Epi nan pakou kanaval la, pandan tout semèn sa ki pase an la a, nou wè EDH nan tèt kole ak lameri ap mete, ap plase poto yo pou y al mete de gwo pwojektè sou tout pakou la yon fason pou ka eklere pakou kanaval la ka pase a. Epi samdi a, n ap raple ke komite kanaval la te rankontre ak sektè prive nan site endepandans lan, sektè prive dè zafè lan, yo te chita pou diskite pou yo wè nan kèl mezi sektè prive a ka enplike, piske ane dènyè nou raple nou se sektè prive a ki yo menm te enplike afon nan òganizasyon kanaval la. Ebyen, lòt dosye ki li menm ap fè aktyalite, ou konnen l deja, se Desizyon yon gwoup de moun, de sektè pran pou ke Sweet Micky pa ta patisipe nan defile a. Ebyen, fòk nou di w jiskaprezan, desizyon an bò kote gwoup ki pran l yo, li toujou mentni. E okontrè, nou kapab remake depi yè gen de bandwòl ki ap mete nan lari an, jan yo te anonse l, de bandwòl k ap di viv yon kanaval san betiz. E bandwòl sa yo kòmanse mete yo enpe patou andedan site Endepandans lan. Men paralèlman nan konferans de près ki te genyen yè nan mèri dè Gonayiv, nou menm jounalis nou te poze majistra a kesyon sou sa. Majistra a bò kote pa l fè konnen li trè ouvè pou o dyalòg. Sèl sa yo petèt jiskaprezan repwoche, sè ke yo fè konnen mesye yo poko fè bagay la de manyè fòmèl. Sètadi fòmèlman jan yo te anonse, se sa majistra a fè konnen, e komite kanaval la fè konnen. Mesye lèzendepandan yo poko fè demach administrativ yo, sètadi rankontre komite a, ba yo yon ekri yo fòmèlman. Men, pandan se tan lameri ou ankò majistra avèk komite kanaval la fè deklarasyon sa a, men nou rankontre yonn nan manm yo tou yè swa ki montre nou sou telefòn yo yon lèt ke yo te ekri ak majistra, ak lamèri dè Gonayiv ki gen akize de resepsyon e ki gen so lameri. Se sèl sa nou pa twò konprann paske.